Koulè lakay li ye. Yeah, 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 yeah. Koulè lakay li ye. Koulè lakay li ye. Salut tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl prefere w lan ki se Koulè Lakay. Non pa mwen se Jean Decius, n ap prezante w jounal atis yo. Nan sòti jounal nou la, nou pral pale de Blaze One avèk Haitian Fresh nou konnen nan moman la, nan men 2 moun sa yo nou wè ke se diskisyon, nou wè se zen k ap fèt, nou wè ke se anpil bagay k ap pale. Nou vin ba ou plis enfòmasyon sou dosye sa, nou konnen ke Haitian Fresh li menm li te lage yon voice resaman kote ke Blaze One li menm l ap mande l lajan, Blaze One li menm li te demanti ke Haitian Fresh pa t janm konn fè anyen pou li, li pa t janm konn mande Haitian Fresh lajan. Lòt bagay ke nou pral pale la ki pi enpòtan ki vin fè zen an li menm li pran yon lòt level kote ke Blaze One li menm li reponn e li frape Haitian Fresh trè fò. Nou pral devlope tout enfòmasyon sa yo pou ou, n ap pran yon ti poz e n ap retounen talè pou ou kapab konnen plis detay sou dosye sa yo. Nou retounen tousuit apre poz lan, m ap envite nou tout gade videyo sa jiska lafen konsa ke w ap kapab jwenn plis enfòmasyon, pa bliye ba l yon like, kòmante epi pataje l avèk zanmi nou pou yo vin fè chwa de fanmi sa. Ou menm si w potko abòne, prese fè sa kounye a pou w pa rate pyès sa k ap pase nan HMI la. Ok, nou pral kòmanse avèk dosye Haitian Fresh lan, mezanmi nou wè Haitian Fresh li te lage voice lan reyèlman vre nan yon live ke l tap fè sou Instagram kote ke li tap pale, li demanti Blaze One paske Blaze One te di konsa ke li pat janm mande l yon goud pou afè kay li, li fè nou wè ke Blaze One te konn voye voice ba li pou mande li kòb pou peye kay li. Èske li nesesè pou Haitian Fresh li menm li te fè sa? Bon, pou mwen menm, m kapab di non, li menm li pa nesesè. E fanatik yo, kisa ou panse de dosye sa? Èske Haitian Fresh li menm li gen rezon pou li menm pou li te lage voice sa? Sa fè ke mwen, mwen di li pa nesesè paske si ke w te bon zanmi moun nan, ou te pran moun nan pou te ede l nan sitiyasyon, m pa kwè se nan moman sa pou w ap raple, pou w ap fè konnen ke li menm etanke milyonè, etanke yon moun ki gen plas li nan game nan, ki te bezwen jere yon bagay, menm si ke w t ap sipòte bezwen l, ou pa t manadjè li, men m pa wè sa li menm li gen rezon pou ou menm pou w ta poste bagay sa yo sou atis lan. Konsa tou, nou gen Blaze One li menm ki reponn, bon, sa Blaze One reponn nan avèk repons Blaze One vini an, mezanmi bagay sa se yon bagay tèt chaje kote Blaze One li menm tou li lage yon kapsyon, kapsyon an li gen Haitian Fresh prezante yo te arete, e nou konnen bon non Haitian Fresh ki se Jimmy Revolus arete e nan ane 2009. Pou ki rezon ke yo te arete Haitian Fresh? Ebyen Haitian Fresh li menm li te komèt yon zak sou yon minè, sa vle di li te fè sèks avèk yon minè, se poutèt sa ke yo menm yo te arete Haitian Fresh. Nou kapab wè Blaze One li menm li lage sa sou Instagram li epi li di konsa ke bay ti pèp lan verite paske tout sa k nan fè nwa yon jou y ap soti nan limyè. Ebyen se konsa ke Blaze One li menm li reponn e Haitian Fresh, èske li nesesè tou pou Blaze One li menm li reponn Haitian Fresh nan sans sa? Bon, nou kapab di non nou menm. E ou menm fanatik, kisa ou panse? Pou ki rezon ke mwen menm mwen chwazi di non, ke sa li menm li pa fè sans? M kapab di l, paske se menm jan ke m te di ke Haitian Fresh li menm li pa gen dwa pou l te kapab lage voice lan, li pa fè sans, se menm jan tou Blaze One li pa fè sans nan moman an pou l kapab fè sa. Peu importe ou te zanmi moun nan, peu importe ou te nan yon relasyon, zanmi li menm li te rete zanmi, menm si te gen yon divizyon, e afè pèsonèl nou, afè pwofesyonèl nou, nou sipoze jere sa, sitou se atis nou ye, gen moun k ap gade nou, gen anpil moun k ap follow nou, gen anpil moun k ap pran egzanp de nou, men tras sa yo, nou pa sipoze kite yo, fòk nou aprann jere etik pwofesyonèl nou. Menm jan ke gen yon dikton ki di konsa ke sa k fèt nan Carimi rete nan Carimi, ebyen mesye jere bagay sa, li lè pou nou sispann avèk dosye zen sa. Lè kòb lan li menm li te fèt deja, Zoe men nan boundaw, ebyen vètè a lapparèy, si bagay lan li menm li pa bon pou nou tou 2 kounye a, ebyen fon fason pou nou jerel etanke granmoun, etanke moun ki gen pantalon sou nou, pa vin jere bagay la tankou se emosyon, tankou se egri egri de yon lòt, oubyen rankin nou gen nan kè nou youn pou lòt, men an nou jere bagay la pwofesyonèl, an nou kite l nan kad pwofesyonèl, respè avèk youn pou lòt. Se la ke nou menm n ap chwazi mete yon fen nan videyo nou, ou menm fanatik yo, di m kisa ke nou panse sou dosye Haitian Fresh avèk Blaze One nan, m ap ret tann kòmantè pa w lan, li vrèman enpòtan pou nou kapab grandi chanèl sa, ou menm si w potko abòne, prese fè sa kounye a, nou lage cha, n ap retounen touswit pou yon lòt videyo. Se sèl koulè lakay, menm lè w pa lakay ou, ou santi w lakay ou. Gade kote m ye la kounye a la, m nan ofis mwen wè la. Ak koulè lakay, w ap santi w lakay ou. Koulè lakay. Si w bezwen konn sa k ap pase nan tchanmay la, pa ezite abòne sou chanèl sa. Si w bezwen konnen story sou atis yo, pa ezite abòne sou chanèl sa. Koulè lakay li ye, koulè lakay li ye.